Koulè w pral travay la? Non, m prale kounya la. Ay, mèsi bebe. Mèsi bokou. E, avan m sòti, m te bezwen, m te ka fè yon ti pale avè w paske m vrèman t ap panse a sa. M pa anvi pati pou m pa pale avè w. M pa chita non bebe. Ok bebe. Ou konnen m pa regrèt m te rankontre w. Ou tèlman afektyez. Pafwa. Ou merite tout bagay sa yo. Sa rann mwen fyè bokou. M kontan anpil. Paske Bondye pa wè nan men kiyès pou l lage w, se nan men m. Ban m di w yon bagay cheri. Anfèt, depi lotrejou m ap panse nan travay la, m vrèman panse avè w. M ap di tèt mwen, èske yon jou ke w ap lage m nan wout pou jan ke m renmen w? M pa kwè sa bebe. Mwen menm bezwen tan nan tèt ou koz li pa reyalite. Ou si sa bebe? Pafwa m doute pou m gon fanm ki bèl konsa, sa rann mwen toumante pafwa pandan se tan m ap fè tout tan m nan travay. M santi m pa gen ase tan pou ou. Non bebe, se pa grav. Esansyèl se ke ou byen, ou santi w alèz. Se sa ki konte pou mwen. Ou si sa? Cheri, yon lòt bagay ankò. Ou pap twonpe m? Ou serye bebe? Poukisa w poze kesyon sa? Vwala. M poze w kesyon sa paske m vin pa twò gen konfyans ankò. M vin pèdi konfyans nan ou. E malgre m renmen w, sa fè m mal, m pè afwonte verite an. Paske gen anpil moun k ap pale m, k ap di ke w ap twonpe m. M vle tande yon repons korektif nan men w. Trè sensè avè mwen cheri. Non bebe. Ou si? Ou konnen m pa t ap janm fè w sa. E sa pa bèl. Nou marye. Se sa k pwoblèm. Prefere kwè m olye w kwè moun. Koz moun ap toujou, yo toujou vle kraze relasyon de moun ki renmen. Sitou si moun sa yo ansanm lontan. Cheri, m pa kwè nan yo. Ou just pandan w di m sa, ou trè sensè, ou ouvè kè m. Paske m pa kwè sa y ap di an. Menm ke yo di m li souvan, mwen e afè m yo bezwen. Anfèt. Epi baby, lè a rive wi. Vrèman baby, fòk m ale. Ok, talè, talè. Baby, m gon kesyon pou ou. Si toutfwa yon lè ou ta dekouvri ke m ap twonpe w, kòman w ap reyaji? Just di m, se yon kesyon m ye. Pèsonèl. Se yon kanè pou ale. Je t'aime beaucoup. Mwen osi. M ap fou pou li, l ap fou pou yon lòt. Ke m pran nan pyèj lanmou, men lanmou l pa swiv menm mood avè m. Li pa menm wè doulè m ap pote a. M ap fou pou li, li pou yon lòt. Nan jwèt lanmou an, se mwen ki pèdi batay la. M ap fou pou li, l ap fou pou yon lòt. Aman. Berline. Bonjou. Sa w fè la granm maten sa? Sa fè lontan mwen kanpe la wi. Sa w ap fè la? Ou konnen, m konnen chak maten w toujou pase la w al travay. Epi m te tou bezwen w pou m te fè yon ti pale avè w. M pa konnen si w ka ban m kèlke minit silvouplè. Lè a rive sou mwen, m pa kwè m gen anpil tan non. Men ou ka ban m yon 2 minit, pa vre? Pale non. Ou konnen a chak fwa m toujou ap pale avè w, m toujou di ke mwen renmen w. Men m wè w poko janm deside ban m yon chans. Ban m di w yon bagay, Berline. Poukisa w pa janm eseye chanje sijè avèk mwen? M ap kontan tande w nan yon lòt fòm, nan yon lòt tèm. Ou konnen m marye deja, ou konnen m gen moun nan vi m deja. Ou pa ka renmen m ankò, Berline. M pa ka kraze fwaye m al fè yon lòt fwaye. Men cheri, pa bliye ke ou pa ka enpeche kè m. Ou konprann mwen? De menm tou, ou pa ka enpeche relasyon m. Men, m pa enpeche relasyon. Jiskaprezan, m pa di w kite demwazèl la. L ap fou, m ap fou, gade jan lanmou vire. Mwen renmen l ak tout kè m, men li pa wè sa m pote. Li renmen yon lòt gason k ap. kouri dèyè yon lòt. Nan jwèt lanmou sa, se tout moun ki pran chòk. L ap fou, m ap fou, kiyès k ap jwenn sa l vle? Chak kè ap chèche chalè, men se pa kote l ye. Mwen rete ak doulè m pandan m ap gade l pase. Lanmou fè m fou pou li, men li pa janm vle m. Mike Love. Oh, pou m gen de fi? Non, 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 m pa tip de gason konsa. Ok, premye fwa sa fèt nan istwa? But sa petèt arive plizyè pou lòt moun, men tout moun pa gen menm opinyon. Konviksyon m ka diferan. Men bebe, silteplè, ban m dènye chans. Ki chans sa ankò? Kè m pa ka tann ankò. Meline, mèsi tande. Ok, an palan de sa, pou demwazèl ke w ap di, oh non, ou p ap twonpe l, ou p ap se, sa k pou di ke l sensè avè w? Sa se mwen k pou konnen, se pa ou menm ki pou konnen. E mwen menm, si m ta moutre w kèlke prèv? Kèlke prèv de ki? De demwazèl sa, kòman w ap reyaji? Prèv pou kisa? Ki jan de prèv? Ou montre m prèv ke l se madanm mwen, an. Prèv li se madanm ou? Pa di m, bo ti gason tankou w, ou gen prestans, byen kanpe, byen abiye, ou ta yon mawozo dèyè m. Lè m travay mwen anvi mal. Cheri, silvouplè. Ban m tout. Ey, Berline, silvouplè, kanpe, kanpe, kanpe la, w ap bare m, man. Poukisa w ap bare m konsa? Men fin tande sa m ap di w la, aprè w ale. Kisa w ap di m la ankò? Sa w ap di m la se menm tèm nan chak jou w renmen m, w renmen m. Ok, ok, ok. Kijan l chanje? Bon demwazèl la ap twonpe. Mèsi. Ama. Cheri, konnen lè pou m ale, cheri. Oh, bebe, m poko vre, non. Wi, men m pa. Bon, dezyèm ke, bebe. Wi, non, cheri, m p ap ka rete mwen. Fò m ale, cheri. E si mari w vin la, cheri, kisa m pral fè? Ou plis pè pase m. Non, pa gen bagay. Oh, enben lè l tire m, sa m pral fè? W a sonje w te di mari w gen zam anndan? Bon, cheri, kòm ou pa gen bann, ou ka gentan tchoukoup tchoukoup pou voye. Cheri, non. E, di m kisa ke w jwenn nan mwen, w pa jwenn nan mari w. Poukisa w poze m kesyon sa? Non, paske. Bagay la e lanmou li ye. M renmen w, m just renmen w. Si m pa t renmen w, m pa t ap la. Ou sou renmen m, cheri? Wi. Cheri, ou konnen fò m ale. Kot kòb la? Konbyen pou m ba w? Cheri, ou konnen m pa gen pri, cheri. Ban mwen sa w vle. Non, men kenbe sa nan men w. Kòman? Kenbe sa nan men w. A wi, sa pwochèn fwa m p ap pran ti kras kòb sa non, cheri. Enben, djopi mwen. Hein? Ale. Konsa menm? Ya pou m ka gentan ranje kabann nan. Ouf. Epi fèmen pòt la lè w ap sòti. Ok, cheri. Kòlèg, pa di m ou toujou nan mouda li ou toujou men. Baz, se pou sa w fè m moute anlè a la? M fin travay, m bezwen al lakay mwen, ou tou bezwen m fè m moute anlè a, pa vre? Lè sa baz, m ta dwe nan mouda madanm mwen. Sa k pase w? De ki madanm w ap pale? De madanm mwen w konnen, konbyen fanm ou konnen m gen? E pa li ou sa, yè swa m wè k nan, ki moute vye bonda kamyonèt la avèk vye patnè sa yè swa? E de Aliou sa w pale la? Nou genlè yon lòt. Si w gen yon lòt m ap di w manti. Djelens, konbyen fwa pou m di w sispann fouye djòl ou nan mwen menm a madanm mwen? Ban m di w yon bagay. Nou menm Ayisyen, laplipa nan nou, nou gen yon sèl defo. Depi nou wè moun nan gen yon fanm ki ka itil li, ki pote bon enèji pou li, ka fè l viv mye, ka fè l viv alèz, nou gen pwoblèm. Nou gen tout pwoblèm di mond menm se nou ki ta dwe nan plas sa. N ap fè tout sa k posib pou nou kraze relasyon moun nan. Èske w nan plas sa la pou fè tout sa k posib pou kraze relasyon m, pa vre? Ki fanm k ap fè w viv yon lòt vi la? Madanm mwen. Talè, sa w vin fè la? Bebe, se ti fo la wi ki mete m andedan. Ki sa kisa gen rapò avè m e ti frè m nan? Kòman ti frè m nan gen kran pou l vin pran w pou l mete w chita nan salon an la? Ou konn pri chèz sa yo la? Cheri, m ap retounen di w sa ankò. Ou byen konnen ke mwen renmen w depi w ap pase, depi lè ke w ap pase sou wout lan. M toujou ap eksplike mesye yo kijan m renmen w men m pa janm ka jwenn ou pou m abòde w pou m di w sa. Ou pa t ap ase sanwont pou w t al rele frè m nan pou w ta di w renmen m. Ou pa t ap ase sanwont, kòman w renmen m nan? M di w m alarechèch gason. Wi, m konnen sa, ou pa alarechèch gason. Men m renmen w. Ban m yon chans pou m gen w nan vi m. Ki chans sa? Tanpri mesye pa fè djòl mwen long soti lakay mwen. Cheri, ban m yon chans non silvouplè. Paske m anvi genyen w, ban m yon chans. Ban m yon chans. Talè, poukisa w vin la? Di m, ok, ban m pou rezon w vin la. Paske m bezwen konn rezon. Ou konn pou ki rezon m vini? Paske tout sa m fè pou m genyen w cheri, m ap mache nan tout lari an, pale avèk zanmi m pou m ap di kijan m renmen w, epi m just vin pale ansanm avèk ti frè w lan, epi ti frè w lan m eksplike ti frè w lan kijan sa ye, epi li chwazi mete m andedan pou m kapab. Ou konn sa t gen m pa renmen nèg wouj, e nèg nwa m renmen. Ou pa nan sans mwen. Depi nou fin damou yon fanm, nou prè pou nou fè nenpòt kaka. Yo! Genlè w avèg menn. M avèg pou madanm ou. Epa, ban m di w yon bagay. M te gen sa m te di w tou wi, ban m tou di w li. M wè ou menm avèk sè w la. Ou menm avèk sè w la. M pa konnen si se konplo nou. Pou nou vin ban m tripotay, pou nou vin di m dis, pou nou vin di m dat. E di sè w la konsa, lanmou se pa chache sa. Si m te renmen sè w la, se avè l m t ap ye. Se paske m renmen Aliou ki fè m pran tout tan m avè l, oke? Men m di w yon bagay, etanke kòlèg travay mwen, ou panse m ta vle fè konplo sou ou menn? Yo, m jis ap chèche byen pou ou menn. James, epi tou, but, m gon bagay m pa ka konprann menn. Poukisa sè w la ap fè tout bagay sa yo? Menm ke m pi wo grade pase w vre 10 fwa lavalè. Men ou ase touche kòb pou ka okipe sè w la avèk tèt ou. Baz, pou kòb la fè sa mesye. M jis vle w avèk yon moun menn ki vo, yo, ki vo lapèn menn. Mèsi. Pwochèn fwa, pa pale de madanm mwen konsa ankò. Oke? Pa pale de madanm mwen konsa ankò. On sèl bagay ki rete. Fanm nan mete w kouche pou l kore ak nèg la sou ou. Ok cheri, epi yon ti kòb wi m te pot ba ou la cheri. On ti kòb ou te pot ban mwen an pou w te wè frè m nan ou pa t ka ba l ban mwen? Oswa ou pa t ka mete l sou tab la lè w te vire w ale? Men al bay ti frè w la kòb la, se yon bagay ki pa gen sans ladan. L ap gen sans si w wè l ka gen sans li pran l vin mete w chita la, l ap jwenn, ou t ap jwenn sans tou pou w ba l kòb la. Men pa bliye ke m anvi touche w. Ou anvi touche m? On vyann mwen ye, vyann yo manyen tande mesye pran kontwòl bouch ou. Men kòb la cheri. M panse ke w ap. Antouleka mèsi, soti. Li renmen. Sa l ap fè la toujou? Ouvè pòt la pou pou sanwont. Kiyès? Mwen menm k achte lajan konsa? Gade pitit mwen, m ta pito manje tout tou bouda w, tout plim nan mouda w, tan pou ta jwenn mwen pou drive m. Trezò. Baby. Kòman w ye menm? Anfòm. Ou bèl wi. Mèsi. Poukisa w tou bèl konsa? W ap tann mwen jodi an, pa vre? Yeah. E mari m ou ye, m toujou vle pran plezi. Waw. Avan m al benyen m ka fè yon ti repoze m bò kote w, pa vre? Ou santi bon wi bebe. M konnen. Ki pafen ou mete jodi an la menm? Yon pafen m t achte pou ou espesyalman. Vrèman? A kisa w ap ekri la? Non, e sou Facebook m t ap gad kèk bagay. M tèlman fatige la bebe, jodi a m pase yon move jounen. Ou konnen gen anpil moun ki pa vle wè relasyon nou an. Jodi an, m kwaze avèk 2 moun. Toule 2 moun yo di m y ap ban m prèv ke ou se yon bouzen. Yon fi, yon gason. M tèlman twomatize, m pa konn kisa ankò pou m fè pou relasyon an. E mwen e madanm mwen pase tout bagay nan mond lan. M prèske pral bloke tout moun sa yo sou telefòn mwen, m pa pran kontak avèk yonn nan yo ankò. M t ap enpòtan Koz, ou konnen depi se moun ki dwe kraze relasyon nou, m toujou prè pou fè kèlkeswa sa w di w ap fè a, m ap yo. Ou ka fè sa, ou mèt bloke yo. Bon, okontrè, moun sa yo lè w wè yo nan lari, depi yo pral ouvè bouch yo pou yo pale ansanm avè w, premye bagay y ap di se de bagay relasyon nou. Koz yo egri, yo pa vle wè kòman moun ap evolye nan relasyon yo. Sa vrèman deranje m. M santi sa. Poukisa bèt ou met sa sou mwen? M ap pridan. An pasan, bebe, m swaf wi, al pran ti bagay nan frizè a pou mwen. Kite telefòn ou la. Ok. Oh non, mon bébé, mwen pa. Bebe, ou pasyone avèk telefòn sa twòp. Men cheri, sa se yon pòtab li ye. Ti manman m rele m. Ou marye avè m, ou pa bezwen gen pòtab pou mwen. Menm jan ou konn kòd telefòn mwen konsa m ka konnen tout bagay. Men ok. Men ti telefòn nan la, se poukisa l enpòtan konsa? Men poukisa ou apiye sou sa tou? Ale bebe. Ah. Je t'aime trop anpil. Mesye oo, gade sa m fè. Gade m leve tout 200 dola mesye m bay manzè tout 200 dola mesye. Gade tenten mesye. Ok, ban m kite yon mesaj pou li. Pou m ka di l konsa ke pwochèn fwa se 300 dola l ap ban mwen. Se telefòn, telefòn, woy. E sa k fè moun sa yo pare konsa wi, yo la poste twòp bagay sou TikTok, yo panse se yon bagay, yon voryen man. Oh. Kòman cheri m te renmen jan w fè l la, pwochèn fwa fò w kite 300 dola. L ap fou, m ap fou, gade jan lanmou vire. Mwen renmen l ak tout kè m, men li pa wè sa m pote. Li renmen yon lòt gason k ap kouri dèyè yon lòt. Nan jwèt lanmou sa, se tout moun ki pran chòk. L ap fou, m ap fou, kiyès k ap jwenn sa l vle? Chak kè ap chèche chalè, men se pa kote.